There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just to look down from across the room. Oh, w ap gen kè refize menm. Yo men, ou konnen m gen zam men. Jan tenten sa va fè m li men. M te ka gentan fiziye w men. Ah, e pa nèg la menm jan avè m men. Desann gen misyon pou men. Vini monchè, oh, oh, chita monchè. Yo men, ou nan kòlè deja men, pa fè m bagay sa men. Konprann men. Yo men, fucking masisi men. Ki gate san m wi men. Konn sa k pi mal la men? Misye al chache yon nèg men, yon kòb m gen sou mwen men. Li pran kòb la sou mwen ankò wi men. Ah, ou konn poukisa misye pran menm? Misye pran pou mafya, pou Sofia menm, ou pa mafya menm. E pou sa menm, nenpòt kote m jwenn misye, m ap fann bouda misye ak bal wi men. Bout, ou pa konnen papa m vle pou m kite Toulile, pou Toulile pran Sandra. Tankou mwen menm kòman yo regade m la, yo regade m tankou s on bèt. Papa, ou konnen m renmen Toulile, li nan sans mwen. M ta renmen, m ta renmen, m ta renmen pou t yon bagay. Toulile renmen nou tou de. Kounya la, bon, kote w soti a bagay sa? Papa, pa gen pil pale, pa gen twòp pwolonje nan bagay sa. M renmen Toulile, Toulile renmen m dja dayè n ap ansanm. Ou wè Sandra, m deja di w, m pa menm renmen fòm tèt misye. Men, kòm se pou ou, Queen frekan twòp. M ap oblije aksepte ansanm avè l. Men, pale avèk Toulile w la. Piga l rive mal sou mwen. Si l rive mal sou mwen, m ap atrap li. Ti nèg la pa fè w anyen mezanmi. Ki bò? Epi w pa t ka janm ka renmen, m pa fè bon e moun pou renmen. Mwen menm. Moun pa fè chwa pou moun ankò non nan tan sa. Ou mèt di m sa. Jan w wè Toulile la, m ap touye. Wè, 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 wè Queen. Queen! Ou wè sa m di w la? Ou wè m ap di w sa? Respekte Sandra tande! Ou menm avèk Sandra nou gen kòmsi nou gen menm nèg. Sandra te renmen avèk Toulile avan. Silvouplè retire kò nan bagay Toulile avèk Sandra. Epi, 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 sa k pi mal la, Sandra ak tout papa m ban m obligaw! Obligaw! Di ke se pou m vin yon vye mal devan sa. Yo, ban m di w, m anvi konnen èske w bwè menn, paske m pa t janm konnen w te konn bwè. Kòman bwè? Ay di bagay w ap pale la, ou seryez nan sa w ap di a menn? Ya, se yon reyalite. Konn yon bagay, ou konnen m ni papa w ni Sandra, youn pa ba w respè? Se paske yo vle grape Alizo ki fè y ap envite w nan fucking demand sa menn. Mete yon moun nan tè ansanm avè w pa vre? Papa w a Sandra asepte pou yo envite w nan yon demand, ou asepte ou menm? Yo, m al deyò lakay la m ba w men. Sa k pase menm, kote w te ye menm? M te dèyè a. Kot mesye ap jwe boul la? Yo, m pa gen pou m pale avè w la menn, bon chans pou mwen m kwaze avè w menn, yo. Bagay yo terib nan men nou wi frè. Se patwon ap ban m pwoblèm la menm, patwon an vle pou m mete w deyò menn, e komo kèl fò w sòti menn. Pou m mete m deyò? Men m pa dwe kay menn, poukisa? Patwon an k ap bay pwoblèm menn, e m pa ka fè anyen pou ou menn. M pa ka fè anyen pou ou non baz. E nèg la ap ban m yo di l mande m kle yo menn. Mande w kle? Men misye pa ka mande w kay la konsa pou mete m deyò, sa m fè misye? Poukisa? M pa fè bri lakay la. Gad! Piga se lè medam yo t al lakay la, ti dam nan t ap pete fè bann bri a konsa non. Men m pa fè anyen menm. Ben ok, men kisa n ap fè? Kòm m te gentan peye w 3 mwa kay davans, n ap remèt mwen kòb kay mwen avèk kòb 3 deposito a epi n ap ban m yon tan pou m chache yon lòt kay. Jodi a menm wi menn misye di m pou m pran tout kle yo menn pou m pote ba li oubyen m pa konnen kòman w ap jere sa. Bro, m pa gen pwoblèm avè nou pou m remèt nou kay nou kòm nou mande m kay nou, m pa gen pwoblèm avè nou pou m remèt nou kay nou. Men m pa t prepare fò nou ban m yon tan pou m chèche yon lòt kay epi pou nou ban m deposito kay lan avèk tout kòb 3 mwa kay ke m te ban nou an. Yo men, ou konn sak pi mal la men? Men ap gade bout grenn misye ankò wi men, pa grenn bourik wi papa. Monchè tankou mwen ou son nèg mwen wap kriye menn so ou konnen wè tout erè se pou mwen erè map ede w jere sa ou konprann sam di w lan ou ka wè misye alèz bò falèz men poze w nap jere tout bagay nèt. Kèt men. Sak pase mete m sou kou an menm depi ou mete m sou kou tout bagay ap jere rasta. Pa gen pwoblèm menn nap jere tout bagay menn. Lè gason ye menn ou wè pou nèg kap kriye monchè nan mèd monchè ou fèm fache menn. Monchè, man. Oh! Talè m ap pale men, m pa konprann ou menm. Gon bagay m pale avè w menm. M manke bliye menm. Pale avè m menm, pale avè m menm. Chita, monchè, chita m pale avè w. Monchè! Gon mawozo m te jwenn. Wè, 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 wè! Ou e ou menm k ap mache fè moun pou pitan mwen, mwen. Gade! Si jou m ta wè w ap pale avèk Toulile, m ap pran, m ap pran avèk manchèt, m ap rache w, m ap rache w patika. Pa janm bagay konsa tande! Mesye, papa, malgre m soufri strès, papa. Efase w devan m nan! Efase w! Retire kò w la! Retire kò w! Retire kò w! Retire kò w! Yo ban m obligasyon pou m ale, just m pa ka pa ale. Obligaw. Ki fucking bagay sa w ap rakonte m nan, pa vre? Ou raple w kijan w te konn ap pale avè m? Kijan w te konn ap di m Toulele se yon nèg ou renmen anpil? Kijan w te konn ap di m ou pa vle pèdi Toulele, pa vre? W ap asepte pou w al viv demand moun sa yo nan ak pwòp zye w, hein, ak pwòp sè w ankò, menm manman, menm papa. Yo, sensèman, ou fè m bagay sa pou m di w menn. Paske m pa wè plas ou la. Malgre m pa t janm gen ase kran pou m te di w. Malgre m pa t janm gen ase tan pou m te pwouve w kèlke bagay. Men ou konn yon sèl bagay, moun ke paran w pran w lan, ou pa sa tande. Pou moun yo pran w lan ou pa sa. Nenpòt jan sa ye fò m ale, paske se papa m li ye, fò m obeyi lòd li. Li deja papa m deja. Bro, m pa gen pwoblèm. Dayè wè sa, lajistis ap pou mwen. M ap prale kanmenm m ap fè yon deklarasyon, di ke mèt kay la mande m kay la. Ki lajistis misye ap di la? Mwen m pral bouche tou m menm. M pa nan fè bagay bouche tou bro. M pa fè anyen ki mal. M pa kraze pòt kay nou, m pa kraze fenèt kay nou, m pa fè bri, m pa deranje vwazinaj yo. Bon, bagay w ap di a la m pa konnen l tande papa, m pa pral bouche tou menm. Yo degaje w menn, m ap ba w kòb ou a menn pou jere mari w. Ki afè kòb misye ap vin ban mwen sa? Mwen m pa gen pwoblèm, m di w n ap ban mwen kòb lan 1, epi n ap ban m yon tan pou m chèche yon lòt kay. Kòman pou m sòti deyò konsa? Ki bagay tenten misye ap vin pale m la mesye? Pase m mèt pou ou tande menn. Yo, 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 yo! Misye avè. Misye, yo, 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 m pale avè w deja papa. Jere sa papa. Men, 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 men. Ale, yo, tounen je kle a ban mwen. Je kle a ban mwen. Bay m gen lòt lakay la ou bezwen vòlè yo? Anben, al debarase lòt bò a menm, papa bouche tou menm. Tounen je kle. Oh, non, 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 non. Non, se pa kesyon non, pral bouche tou. Tou rele patwon an la. Mwen, tou m ap tou mwen m pa nan tout tenten sa, m pa al bouche tou moun pèsòn mwen. Alo patwon, sa w te di m nan m jere l mwen, m pa konn anyen. Ya, m met misye deyò, m gentan ba l kòb la, ya, m wè m pa t, m gen tout bagay, tout bagay fin jere nèt. Jodi a la menm, pou l bay kay la, m gentan fini tout bagay. Anben oke, pa gen pwoblèm. N ap kwaze. Dakò. Jan m pèdi, m pral pèdi, m pral pèdi, m pral bouche tou m pou moun mwen menm. M pral pèdi travay mwen pou moun? Non, jamè. M gen m gentan rele patwon an, m pale avè l. Patwon an gentan mete m, m gentan met patwon an okouran tout bagay. Kounya la, tou rele deja fè wout li. Mwen menm, m pral pèdi chans mwen la. Gade, vrèman, m sot sot andeyò menn. Men, m bon sou mawozo a, m gentan pran kòb. Ou konnen misye, mwen menm m kanpe avèk kèk fanm menm m ap chat menn. M pa wè mawozo a menn. Vòlè a vòlè m telefòn nan menn. Men m pa mache anyen, ou konnen menm, e pou m fè menm, m pa konn sa m pa sa. Kisa w fè? Mwen m an presyon baz. Kisa w fè mande w menn? Pozo, m ap pale avè w, m ap esplike w apre sa n ap aji. Gade, se m an presyon baz. Sa m fè, misye di bay telefòn nan mèt la, m ba li l. Kounya la, m remèt li kou a vle di kou pou kou. M kwaze avèk misye yon kote, k ap chat. Kounya m sezi telefòn misye a m kouri. Ou konprann sa m di w la? M kouri men, misye, m pa konnen, ou konnen m kouri, m pa konnen ki plan misye bagay sa yo. Paske m gentan konnen yon badman ou ye, e m pale avè w, men m ka fè tèt byen anvan. Ou konprann sa m di w la? M ap jere sa menm. Ou konnen m pa jwe mwen menm. Antoulèka, ou konnen ou gen yon misyon m ap chèche pou ou, men bagay la se 50 50 li ye. 50 pa yon pwoblèm. Ou wè sa m ap chèche a, m 50 50. Ou se boul! Konbyen se boul pase sa menm? A men donk lè menm. Ok. Kòb li ye, kòb la kòb mwen m pa jwe menm. Men ok, tout bagay fini, men m pa dakò klè, pase men. On ti bòl sot fimen anndan la, m pa konnen si w pare bat li k ap pase la, men m konnen kòb la ki fini papa. Pa gen pwoblèm non men. Bon, tout bagay. Ale men. Pa gen pwoblèm. Kòb mwen m pa jwe menm. konprann? Fucking match sa, fò m fizye l kanmenm, man. Kòm sa m pa ka pèdi non. Oh, m ap rele w paske m pa ka jwenn ou. Gade, gade telefòn nan plen de sone. Epi tou, m bezwen, dat mwen menm avè w byen, m bezwen konnen kote w rete lè fini m pa ka konnen kote w rete. Poukisa? Poukisa w pa vle konnen e kite m kote m ka rete? An pasan, sorry, m t ap regle yon bagay ki te vrèman enpòtan nan moman m pa t nan telefòn. Se rezon an. E anplis, konn kay mwen se yon sipriz pou ou, ok? M panse avèk letan w ap konnen. Yo, e pa dat m ap chèche w non, papa. E vre menm. Oh, ah, monchè. Ou deja konnen la m toujou Kote w ye a? Ou parèt la monchè, m ap chèche w la lontan, yo di m ou parèt nan zòn nan la ankò papa ou kite la. Non monchè, la m stad mwen tout tan menm. Ban m di w frè, yon misyon m bezwen jere mwen la wi frè. E vre? Men misyon sa m konnen sèl ou k ka jere l frè. Ou konnen m pa jwe mwen menm. Ou konn sa k pase? M gon nèg anba la k tèlman ap ban m pwoblèm, Pè Egzo, ou konn Pè Egzo, nèg ke granmoun ki ret anba toujou, ki toujou ap pran pòz e gwo nèg, toujou pran pòz bandi a wi. Misye fwa, wè misye m pa ka pile lakou misye kounya non frè. E sa w fè menm, di m non. E mwen ma medam yo, ou konprann sa m di w la, sa k pi mal la fi yo gentan, fi yo gentan madanm mwen misye ap ban m presyon menn. Di m non men, Yo, frè m, gade. Men sa. Ou wè sa? Tout sa se pou ou. Ou te prale, sa ou gon bèl konsa. Ah, mwen lakay ou m ta prale la, paske m pa konn kote w rete, epi tou, byen kontan m kwaze ansanm avè w la, paske m pa konn kay ou, paske m t ap mache, men w plis tou pap, m te ka konn kote w rete, m te ka ba w dat la. Men, di m sa k pase, kilè? Ah, jan m wè la madanm ou nan nèg tou? Ah, ki frekan papa! Ou rekonèt li? Mwen menm. Oh. Kòman, ou pa rekonèt mwen? Sa pèmèt. Kòman, si kòman si rekonèt mwen an? Misye nèg mwen li ye wi, ou pa konn sa? Mwen tou bèt a kòn frekan, ou rekonèt mwen menm?